genyen mother. Mother. Ki se man, man. Mother. Mother. Nou genyen father. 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 Ki se papa. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou vin aprann ansanm avèk nou. Bonswa tout moun, bonswa tout elèv mwen yo. Byenveni to English for Life, prezante pa Alelouya TV. Nou konnen l deja, non pa m se Miss Ilfra. Mwen vini ansanm avèk nou aswè a, se pou nou kapab aprann anglè a. Avan nou kòmanse, an nou remèsye Bondye pou yon lòt opòtinite ke l ban nou pou nou aprann epi grandi. Pa bliye, edikasyon se yon benediksyon. Pran kaye nou, pran plim nou, chita byen, konsantre lespri nou pou nou kapab aprann. Ok? Avan nou aprann yon bagay nouvo, kisa nou toujou fè? Nou fè revizyon. Paske repetisyon fè lespri a vin pi fò. Epi avèk Bondye, tout bagay posib. Ok? Nou pral kòmanse, men avan nou kòmanse, m ap mande nou, pran yon ti break. Fè pataje paj la pou nou, Facebook, YouTube, peze pataje. Abòne avèk Alelouya TV. Pandan m pral kòmanse ekri revizyon an, sa ap ban nou yon ti tan pou nou kapab mete l sou pwofil WhatsApp nou, epi mete l sou Facebook. Share li pou nou, ok? Premye pati revizyon nou, kòm dabitid, se alfabè a, ok? Nou konnen sa deja. M ap ban nou lèt yo an angle, ekri yo pou mwen. Alright? The letter B. Ekri B. Ekri F. F. The letter M. M. The letter S. S. The letter Y. Y, Y, Y. Ok? Good job. Si nou te ekri the letter B, bat yon gwo bravo pou tèt ou. Si w te ekri the letter B, bat yon gwo bravo pou tèt ou. Si w te ekri F la konsa, F, good job. M te di M, M, te di S, S, epi Y. Ok? B, F, M, S, Y. Bat yon gwo bravo. M konnen m gen Jean Marc ki gitan bronche. Jojo pa t la. M konnen Jojo antre nan kay la jodi a. Paske nou te manke w, Jojo. Ok? M gen Elsie ki gitan la ansanm avèk nou, kòm dabitid. Sa yo, elèv sa yo, y ap pran zèl. Ok? So, revizyon alfabèt nou pou jodi a se B, F, M, S, Y. Ok. N ap avanse nan revizyon Numbers. Ok? Numbers. Numbers, ki se nimewo. Ok? Numbers. Write the number 23. 23. Write the number 38. 38. Write the number 50. 50. Write the number 72. 72. And write the number 100. 100. Okay? 23, 38, 50, 72, 100. Ok, si w te ekri number 20, m pa t di 20, m te di 23. M t ap gade kote w ye, ok? So it's 23. Si w te ekri number 38, good job. 38. The number 50. 50. Okay? The number 72. 72. And the number 100. 100. 23, 23, 38, 38, 50, 50, 72, 72, 100, 100. 23 is 23, 38 is 38, 50 is 50, 72 is 72, epi 100 is 100. Ok? Good job, good job, good job, elèv mwen yo. Nou ap fè bon travay. Ok? Nou konnen repetisyon fè lespri a vin pi fò. So, fò nou repete pou lespri nou ka vin pi fò. Alright? Kounye a, nou pral revize kisa pou mwen si nou fò. Days and months, ok? Days and months. M ap toujou ekri yo paske se la pou memwa kapab, pou memwa ka sonje, ok? Days and months. Fraz nou. What day is today? What day is today? What day is today? Ok? Repons ou. Today is Ok. Today is Friday. Ki jou jodi a ye? Jodi a se vandredi. Ok? Jodi a se vandredi. Ok? Ok. Jou yo. Friday. Vandredi. Ok? So, n ap kontinye nan revizyon. Now it's what month are we in? What month are we in? Kesyon an poze. What month are we in? Ok? Nan ki mwa nou ye? Nan ki mwa nou ye? We are in March. Lisans pou mwa mas la fini. N ap konn mwa sa byen. Ok? Nou nan mwa mas. Ok? Ankò, lisans pou mwa mas la fini, papa. Tout moun dwe konn mwa mas la. Pa vre, Jojo? Tout moun dwe konn mwa mas la. Jean-Marc li, se mwa sa ou fèt, Jean-Marc? M pa konnen non, fè m konnen. Nan ki mwa nou ye? Ok. Pa bliye se revizyon n ap fè. All right? What day is today? Today is Friday. What month are we in? We are in March. We are in March, okay? Okay. Kounye a, bagay m konnen elèv mwen yo pa twò renmen, se time. Time. N ap review time, ok? Si m di ekri 3 o'clock. It is 3 o'clock. What time is it? It is 3 o'clock. Ki lè mwen di li ye? La se revizyon. Ni lè, ni nimewo. What time is it? It is 3 o'clock. Ok? Nou t ap ekri 3 o'clock. Oubyen 3 o'clock. Ok? Si se maten, kisa n ap di? AM, 3 AM. Si se nan aprèmidi, kisa w t ap di, Chelsea? Good job. 3 PM. Ok? Ok. Si m di, it is half past 6. Half past 6. Ok? Paske m konnen gen moun an Ewòp, yo itilize mo, fraz sa anpil an Ewòp. An Angletè, half past. Sou zile Bahamas la, si nou gen moun Bahamas, sou zile yo Bahamas, yo itilize half past paske se menm jan ak moun an Angletè yo. Ok? So, half past 6. Lè a se 6:30. Ok? Half se mwatye, pa vre? So, half past 6 is 6:30. Ok? 6:30. All right. Si m di, it is quarter past 8. Quarter past 8. Ki se? Quarter past. Kisa m di? Quarter past 8. 8:15. Ok? Quarter se yon ka. 8 è e ka. Ok? Quarter past. Si m di li se quarter to 11. Ok? An nou di quarter to, quarter to, quarter to 11. Nou gen past, nou gen to. Quarter to 11. Ki lè m di li ye? Quarter to 11. Quarter to 11, se 11è mwen ka oubyen 10è 45. 11è mwen ka, ki se 15 minit pou 11è, se 10è 45. Nou pral di, ah, men Miss Silfra twouble nou nèt jodi a. Non, m ap moutre nou tout fason pou nou di l, ok? Oubyen si nou tande l, pou nou pa twouble. 11è mwen ka, 10:45, 10è 45. Si se maten, it is AM. Si se apremidi, it is PM. Pa bliye, AM and PM. Ok? Ok. Kesyon, nou pral revize kesyon. Nou genyen what, where, when. Sa yo, nou plis moutre w yo. But, nou toujou di w, gen why, gen who, and then gen how. Nou poko pase sou sa yo, but nou di w yo, ok? Gen what, where, when. Nou plis baze sou sa yo, men gen why, who, and how. N ap vini sou sa yo, men pou kounya, nou kanpe sou what, where, avèk when. Ok? Paske nou ap prepare w pou kesyon ki senp. Paske si yo mande w, "What is your name?" Ekri fraz sa pou mwen, epi tou ekri repons lan. Paske se revize n ap revize, Sè Claudia, ou ta dwe konn sa deja. Ok, Tati? Ou te dwe konn sa deja, Sacha. Ekri l pou mwen. What is your name? Epi tou ban m repons lan, depi yo poze w kesyon sa. Fè l avèk yon fraz. Ekri fraz la pou mwen. Ok? M ap ban nou kèlke segonn. Si ou gentan ekri fraz la tou, pa bliye share li ankò. Paske nan Facebook ou ka share li valè fwa ou vle. Menm jan tou, share li nan WhatsApp nou, please, silvouplè. M bezwen 200 moun pou pi piti. Ok? What is your name? Sa m konnen nou gentan ekri. What is your name? Ki jan ou rele? Se pa sèl anglè a m ap moutre nou. N ap fè revès la, wi. N ap moutre kreyòl la tou, wi, pou moun mwen yo k ap aprann kreyòl yo. Ok? What is your name? My name is Miss Ilfra. What is your name? My name is Miss Ilfra. Non mwen se Miss Ilfra. Ok? My name is Miss Ilfra. Kesyon an te poze. What is your name? Nou nan what? Ok? What is your name? Ok? Lòt kesyon an. Ekri kesyon an pou mwen. Where do you live? Ekri l nan kaye w. Where do you live? M konnen m gen elèv yo ki pi rapid pase lòt. Where? M te gentan ban nou where. Where? Where? Do you live? M pral revize yon bagay la ki fò. Poukisa m pa itilize does la? Nou te revize sa yo, wi. M pa t revize lòt leson, men nou gentan fè leson sa. Poukisa m pa itilize does instead of do? Where do you live? Paske m ap itilize you. Pa bliye, I avèk you se mo do, ok? Where do you live? I live in Bradenton. Where do you live? Ki kote ou rete? Mwen rete Bradenton. Ok? Where do you live? I live in Bradenton. What is your name? My name is Miss Ilfra. Ok? Nou fè what? Nou fè where? What is next? Kisa ki apre sa? It is when. When, ok? When. Gen when nan la deja pou ou. So, kòmanse fraz ou. Ok? When. Fraz mwen avèk when is when do you wake up? Ki se trè enpòtan pou mwen. When do you wake up? Ok? M prale rapid paske sa se revizyon. When do you wake up? Ki lè ou leve? Ban m repons lan. Ban m yon repons. Di m a ki lè ou leve. When do you wake up? Ok? Good job. I wake up at 6 a.m. Oubyen 6 o'clock. Ok? I wake up at 6 a.m. Pa bliye, wake se yon mo aksyon, ok? An action word. Se yon bagay w ap fè, an action word. Ok? I wake up at 6 a.m. I wake up at 6 o'clock. Ok, so nou fè revizyon sa yo. Anvan nou antre nan leson an, nouvo a, nou pral pran yon ti break. Ok? Pandan nou nan break la, al bwè yon ti dlo, men fè m yon favè. Pataje, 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 pataje. Share, share, share. Si nou pa pataje, m p ap gen ase elèv. Si m pa gen ase elèv, m pa ka kontinye leson yo. E m kwè leson yo enpòtan pou nou tout. Ok, nan nenpòt peyi ou ye a, w ap jwenn li. Paske nou sou Facebook, nou sou YouTube, nou konnen ou genyen tout koneksyon sa yo, tout medya sa yo, pataje l pou nou, pataje l bay zanmi w, pataje l bay fanmi w, just pataje. Pataje l bay etranje tou. On moun ou rankontre, ou pa bezwen konnen li, ou konnen l bezwen anglè a, di l, hey, Alelouya TV gon kou anglè ki rele English for Life. Epi yo ka al chèche li, ok? So nou ap pran yon ti break, n ap retounen nan yon ti kadè. Alelouya TV, 100% levanjil. Donk, si w pa branche, ou p ap konn sa k ap pase. Donk, degaje w pou branche, fè yon zanmi, yon fanmi, nou tout branche. Mwen menm, m ap sipòte yo, ou menm sipòte yo, nou tout n ap sipòte yo. Bondye beni w. Ok! Byenveni ankò. Nou nan leson 10. Tout moun ki t al pran ti break yo, mwen kwè ke ou pataje, pa vre? Mwen kwè ke ou peze bouton share la. Right? You shared it. Pataje l pou nou, silvouplè. Si w poko fè sa oubyen si w fenk ap monte, silvouplè pataje l pou nou. Pataje l. Alright? Ok, nou pral antre nan nouvo leson nou ki se family. Nou te kòmanse antre nan sa nan leson k sot pase a, men n ap antre pi fò nan family, ok, ki se fanmi. Alright, leson 10, family. Ok? Manm fanmi se moun ki nan fanmi ou. Family members are people that are in your family. Paske nou ka antre yon kote, yo mande w, who are the members of your family? Who. Sonje m di nou, nou genyen mo sa k t ap vini ki se who. Ok? Who are the members of your family? Kiyès ki manm nan fanmi nou? Who. Ok? Who. Ki kòmanse pa ki toujou. Who. Ok? Alright. So, m ap ekri manm nan fanmi yo. Ok? Nou genyen mother. Mother. Ki se manman. Mother. Mother. Nou genyen father. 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 Ki se papa. P A pa, P A pa, papa. Ok, nou genyen brother. Nou genyen brother. Brother. Ki se frè. M ka met aksan pou, but m pa ekri ak aksan. Brother. Ok? Nou genyen sister. Si nou genyen mother, father, brother, sister, se, bon mwen si nou entèlijan. Good job. Sè. Ok? Sè. Alright? Nou gen father, mother, brother, sister. Ok. Pral ajoute sou li. M ap ban nou yon ti tan. Mother, manman. Father, papa. Brother, frè. Sister, sè. Mother, father, brother, sister. Ok? Ok. Nou genyen son. Son. Ki se pitit. Pitit gason. Son, pitit gason. Ok? Nou genyen daughter. Daughter, ok? Sa, pa pwononse, ou pa pwononse G a, G. Ok, nan mo sa. So it's daughter. Li prèske se yon lèt ki fè silans, ok? G sa fè silans. Alright? Daughter. Ki se pitit fi. Pitit fi. Ok? M yon ti jan ekri yo gwo paske nou konnen gen moun, si nou gen moun kòmsi ki kòmanse aje, old, ke zye yo, tankou mwen menm ki pote vè. So, pou nou kapab wè pi byen, ok? Apre sa, nou genyen, mete yon liy pou divize l. Husband. Husband. Si w gen yon husband, sa se mari w, ok? Mari. Alright? That's your husband. Mari. Ok? Si w gen husband, genyen wife. Wife. Wife la, se madanm. Madanm. Ok? So, nou genyen mother, father, brother, sister, son, daughter, husband, wife. M ap ajoute toujou, nou genyen uncle. Uncle, ki se tonton. Ok? Uncle, tonton. Nou genyen auntie. Auntie, ki se matant oubyen tant. Ok? Auntie. Dènye bagay. M p ap fè l dènye. M ap ajoute. Cousin. Cousin. Li maskilen, li feminen, ok? But an kreyòl, nou konnen nou gen kouzen, kouzin. Men, an angle se yon sèl mo. Cousin. Ok? Cousin. Nou genyen, si w vle, n ap ajoute pou ou, men nou pa prale twòp. Nou gen grandmother avèk grandfather. Konn elèv mwen yo entèlijan. Si m make grandmother, nou konnen sa se granmè. Grandfather, nou konnen sa se granpè. Ok? And then, nou genyen grand, nou ka mete grandson ou granddaughter. Ok? Son or daughter. Tablo a vin sanble li twò plen, so m pa vle grandson, granddaughter. So li se pitit a pitit ou fi oubyen pitit a pitit ou an gason, ok? Si se ti gason, oubyen si se ti fi. Alright? So nou genyen mother, father, brother, sister, son, daughter, husband, wife, uncle, auntie, cousin, grandmother, grandfather, grandson, and granddaughter. Okay? That's your family. Fanmi. Mother, father, manman, papa, brother, sister, frè, sè, son, daughter, pitit gason, pitit fi, husband, wife, mari, madanm, uncle, auntie, tonton, matant, cousin, kouzen oubyen kouzin, grandmother, grandfather, granmè, granpè, grandson and granddaughter. Ok? Ki se pitit a pitit gason oubyen pitit a pitit fi. Ok? Genyen lòt mo nan fanmi lan. Nou genyen, but nou pa vle pou nou ba ou twòp pou fè konfizyon. Alright? Paske nou konnen gen bèlsè, gen bòfrè, gen pitit pitit, pitit pitit a pitit. So, Nou konnen gen gran granmè, nou konnen gen granparan yo, men nou ap rete la nan fanmi imedya yo, ok? Yon fwa ankò, m ap lonje dwèt mwen, ou menm w ap repete. Mother, good job. Father, good job. Brother, good job. Sister, bravo, bravo. Son, good job. Daughter, good job. Husband, okay. Wife, good job. Uncle, good job, good job. Auntie, even better. Cousin, okay. Grandmother. Grandfather. Grandson. Granddaughter. Ok. Sa yo se manm nan fanmi ou. Ok? So, n ap avanse. M kwè ou gentan ekri tout deja. N ap avanse. Ok? So, kounye a la, pa bliye, nou te pral ekri nouvo vokabilè pou nou. Tande? Nou te pase sou li brèfman. My, se mwen. My, ap pale de mwen. Your, ap pale de ou, pou ou menm. Ok? Sa yo se bagay, kòman m te ka di, pwopriyete, yon bagay ou posede, ok? Sa yo se mo ki moute lè w posede yon bagay, alright? His, nou konn sa deja, se li. Hers, se li, ok? Li maskilen, li feminen, ok? Li pou gason, his, oh, sorry. His, lè n ap pale an tèm de gason. Her, lè n ap pale pou fi. Ok? His, hers, her, her. Ok, her. My, your, his, her. Alright? But gon kote l ap his. I mean hers. But, lè nou rive la, n ap fè w konnen. Alright? My se mwen, your, ou, his, li, her, li. Feminen, maskilen. Ok? Lè n ap di bagay sa se pou mwen, se nan tèm sa yo n ap itilize mo sa yo. Ok? Alright. So, example. My mother. My mother. Ok? My mother. So, my mother. Manman. Manman mwen. My mother. Manman mwen. Manman m se pou mwen. Ok? Manman m se pou mwen. Alright? M ap ekri your brother. Your brother. your brother. Frè w. Oubyen frè ou. Ok? Your brother. Frè sa, se pou ou. Ok? Frè sa, se pou ou. His father. His father. Papa li. Papa li. Ok? His or her, nou gentan itilize his, her sister. Her sister. Sè li. Oubyen sè l. Nou konnen. Ok? My mother. Manman mwen. Your brother. Frè w. Ok? His father. Frè, papa li. Papa li. Her sister. Sè li. Ok? Nou itilize my, your, his, her. Her. Ok? Genyen plis toujou, men nou pa vle konble ou. Alright? Y ap vini. So, chak fwa m itilize yon vokabilè nèf, mwen toujou raple w sa se yon mo pou vokabilè. Toujou gen yon seksyon nan kaye w ki make vokabilè pou ka ekri yo. Ok? Alright. Mo sa yo montre pozisyon. Kòmsi ou posede. Pa pozisyon kòmsi kote ou yo plase w, non. But bagay ou posede. Sa ki pou ou. Ok? Se manman w, se papa w, se frè w, se sè w. My brother, my sister, my father, my uncle, my aunt, your father, your brother, his aunt, his uncle. Ok? Alright. Paske w ap ekri sa li ye, pou kiyès li ye, li se pou mwen. Ok? Sa se fanmi mwen. Alright? This is my brother. Mo this. Vokabilè nèf. This. Ok? Vokabilè nèf. This. This is my brother. Si moun nan te kanpe devan w, an prezan, ok? This is my brother. This is my dad. This is my sister. This is my uncle. This is my aunt. Ok? Is that your brother? Yes, this is my brother. Ok? Ok. Nou ap kontinye. Mwen Jojo ap fè efò la, wi papa. Tati, Sacha, tout moun mwen yo. Alright. Ok. Nou ap kontinye pale de fanmi. Nan leson ki te pase a, nou te moutre w pèsonalite, nou te dekri fanmi lan. I mean, nou te dekri, nou te itilize yon mo pou dekri. Kounye a nou pral dekri fanmi nou. Right? Nou te dekri tèt nou, men jodi a nou pral dekri fanmi lan. M ap di fraz lan, n ap ekri l pou mwen, pou m wè si nou sonje. Apre sa, m ap ekri l sou tablo a. Ban m wè kiyès nan nou ki pi entèlijan la, ok? My mother is kind. My mother is kind. Pèsonalite. M ban nou yon ti poul. Pèsonalite. My mother is kind. Ok, m ap ekri l pou nou. It's my mother is kind. Nou wè kòman leson yo ap vin rankontre? My mother is kind. Pou kiyès manman ye? Pou mwen. My, ki se mwen. Ok? Oh, kreyòl la pa ekri. So, but, manman mwen janti. Manman mwen janti. Ok? Manman mwen janti. Ok. M ap di nou yon lòt fraz. Leson yo ap rankontre, wi. Se sa k fè fò nou fè repetisyon yo. My father is tall. Ah. My father is tall. Ekri l pou mwen. Ki moun ki ekri l anvan? My father is tall. My father is tall. Papa m wo. Papa m wo. My father is tall. Papa m, papa mwen. Papa mwen wo. Ok? M ap ban nou yon lòt fraz. My sister is happy. My sister is happy. My sister is happy. Ok? My sister is happy. Sè mwen kontan. Sè mwen kontan. Ok? Sè mwen kontan. Ok? My brother is short. My brother is short. Frè mwen kout. Frè mwen kout. My son is sad. My son is sad. My son is sad. M ba w anglè a. Ban m kreyòl la. My son is sad. Ok? Pitit gason mwen tris. My son is sad. Ok? M ap ba w anglè a. My daughter is small. My daughter is small. My daughter is small. Pitit fi mwen piti. Ok. So la, nou ap dekri fanmi nou nan pèsonalite epi an fizik. My mother is kind. Manman mwen janti. Pèsonalite manman m, li janti. Ok? My father is tall. Fizik papa m, li wo. My brother is short. Fizik frè m nan, li kout. My sister is happy. Pèsonalite sè m nan, li kontan. My daughter is small. Fizik pitit fi m nan, li piti. My son is sad. Pèsonalite ti gason mwen an, li tris. Ok? So, nou ap ale nan senkyèm pati leson an, ok? Ki se m ap pral poze w yon kesyon, epi w ap ban m repons. Ok? M ap poze w yon kesyon, epi w ap ban m repons. Ki senp. Do you have a brother? Do you have a brother? Do you have a brother? Ok, repons lan senp. Yes, I do. Oubyen, no, I do not. Oubyen don't, ok? Ok. Or, do you have a sister? No, I have two sisters. Oubyen, yes, I have one sister. Ok? So, nou ka fè fraz yo lakay nou, jwe avèk yo, nou gen tout vokabilè yo, fè fraz nou vle yo. Alright? How many brothers do you have? Pa bliye, m te di nou sa, nou te gen yon nouvo vocabulary. How many brothers do you have? Okay? I have a brother. Konbyen? How? Se konbyen. Ok? Konbyen frè ou genyen? How se konbyen. How? Konbyen. Alright? So, nou fini avèk leson nou pou jodi a. Pa bliye, fè pratik la, fè repetisyon yo, paske sa ap ede nou kenbe yo nan memwa nou, ok? Fè yo, alright? M ap di nou sa ankò, mèsi paske ou te aprann avèk nou jodi a. Nou apresye efò ou, ok, pou w ka grandi. W ap fè efò pou grandi. Kontinye pataje leson yo, kontinye pataje English for Life sou Facebook ak YouTube. Epi abòne avèk Alelouya TV. M p ap di sa ase, abòne ak Alelouya TV pou w pa rate okenn emisyon. Nou genyen konsèy pou semèn ou ki tonbe chak dimanch maten. Nou genyen Kle di Kè ki chak dimanch a 3 zè. Nou genyen The Upper Room avèk Pastè Wilner ki se yon etid biblik chak jedi 7 è pou 8 è diswa. Epi nou genyen English for Life, nou konnen deja, ki chak lendi e chak vandredi nan 7 è. Alright? Bouyon espirityèl menm, se pa pale, nou brase tout ide nan emisyon sa. E gen plis emisyon k ap vini toujou. Pa bliye, alright? Aprann li, Pale li pou ka konnen li. Alright? Rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni nou. À la prochaine. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou vin aprann ansanm avèk nou.